Quand les nouvelles s'affolent, Métropole fait le point. Le point tous les matins à 8 heures, simultanément sur Radio et Télé Métropole. Le point est une courtoisie de MSC Trading et la Banque Nationale de Crédit, BNC. Madame, Monsieur, bonjour. Bienvenue à la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. Merci de votre fidélité, surtout de l'intérêt. Nous avons le privilège d'accueillir sur le plateau ce matin deux éminents sénateurs de la République, Patrice Dumont et Kedler Augustin. Avec nos invités, on va revenir sur le vote de la loi de finances 2017-2018. Et comme on l'a dit ce matin dans les nouvelles, le sénateur Patrice Dumont avait voté contre le projet de loi de finances, ou encore la loi de finances, alors que le sénateur Kedler Augustin avait voté pour. Pourquoi ce choix, alors qu'aujourd'hui on annonce des manifestations de rue pour dénoncer ou encore pour protester contre cette loi de finances qui serait anti-peuple, selon des déclarations faites par des politiciens? Chacun a aujourd'hui la possibilité de justifier ou d'expliquer sa position. Sénateur Patrice Dumont, PP Dumont pour les intimes, bonjour, bienvenue à la rubrique Le Point de Métropole. Merci de répondre à l'invitation. Merci beaucoup. Bonjour tout le monde. Bonjour Wendel Théodore. Bonjour sénateur Augustin. Mwen kontan envitasyon an. E poukisa mwen menm mwen vote kont? Se te premye kesyon an. Non. M mèt reponn? M poko rive? M poko rive. M poko rive. Paske m poko salye kòlèg ou. Ah, ok. Sénatè Kedler Augustin, merci d'accepter l'invitation de Métropole. M konnen ke se te trè difisil pou nou paske nou kite anba trè ta. Petèt nou kapab ansanm wè poukisa nos parlementaires haïtiens sont très indisciplinés. M espere n ap padone m si m di, si le mot n'est pas trop fort, poukisa nou toujou kòmanse seyans yo trè ta, omwen si n te kòmanse l pli to, t ap pli fasil kapab reveye maten an pou vin la. Senatè Augustin, bonjou, mèsi paske w aksepte vin la avèk nou maten an pou n kòmante pozisyon w nan vòt ki entèveni sou lwa de finans 2017-2018 lan. Bonjou Wendel, bonjou senatè Dumont, kòlèg mwen, epi bonjou a tout la popilasyon ayisyèn e patikilyèman, comme vous le savez très bien, le Nord-Ouest. Les gens du Nord-Ouest qui écoutent l'émission un peu partout à travers le monde, pou m pa di sa k Pòtoprens yo. Donk mwen trè kontan pou m, m panse ke se premye fwa m pase nan emisyon Wendel depi m senatè. Wi. Donk mwen trè kontan. Byen kontan presize depi w senatè, paske avan se te lakay ou te konn la. Wi, se te lakay mwen. Donk mwen trè kontan pou m patisipe nan emisyon sa, nan yon sikonstans patikilyè de vòt lwa bidjè a ki fè koule anpil ankr. M panse ke, kòm ou di l, nou pral gen posibilite pou nou jistifye chak. M panse se pati pou yon bèl emisyon e avèk vous deux. Men jis avan, m te voye yon ti flèch. M wè nou just kite flèch lan ale, nou pa di anyen, nou pa reyaji sou li. Kesyon de seyans yo pa janm kòmanse a lè la. Bon, wi, efektivman, lavi senatè a li ekstrèmeman difisil paske d'un côté vous avez une performance à donner à partir d'un ensemble de disciplines, mais cependant vous avez des préoccupations par rapport à la population, militants, tout ça. Et tous les sénateurs ne sont pas de Port-au-Prince, certains d'entre eux vont souvent nan zòn pa yo. Vin fè ke disiplin sa pa kenbe. Men m sonje ke senatè Dumont m te fè yon pwopozisyon pou ke finalman nou ta kapab travay an komisyon depi lendi nan maten, epi nou fè seyans nan aprèmidi, epi m kwè Patrice Dumont te apiye sa tou, pou ke nou fè tankou nou vin travay depi 8 è di maten, nou sot a 4 è, 5 è. Donk jiska prezan se pa ankò fè, men je dois vous dire que au niveau des règlements, c'est devenu une pratique, wi, au niveau des règlements, m panse ke nou gen yon komisyon ki la pou tranche sou kesyon sa, pou nou gade kòman efektivman nou ta pèmèt ke Sena fonksyone de lundi au jeudi, e ke vandredi nou ta kapab libere, paske le pli souvan pa gen seyans, se lè sa w fè vizit, moun kapab vini kote senatè a nan biwo a, e le pli souvan senatè yo pwofite pou yo rann yo an pwovens, epi lè y ap retounen lendi maten ankò, se ki fè ke yo pa fè seyans nan lendi, veritableman. Wi, men, homme de méthode, homme de méthode que vous êtes, Patrice Dumont. Enfin, merci, c'est bon d'avoir de la méthode. E, non, e premye bagay la, daprè mwen menm, se ke vi parlemantè lan, li pa chita sèlman nan palman an. Il faut reconnaître que, dépendant de style de stil senatè a, depandan de preyokipasyon l, depandan de relasyon li. On senatè, gen nèg ki, de tanzantan, fò yo wè on minis, fò yo gen reyinyon avèk prezidan, fò yo gen reyinyon, answit ou kapab gen reyinyon avèk moun, des techniciens, des spécialistes, paske ou preyokipe, pa egzanp, sur la question de l'environnement. Gon jou, m sonje sa, mwen fè 5 èdtan ap pale avèk Jean-André Victor. E se te nan kad travay parlemantè mwen. Men answit, genyen des visites, lè ou gen reyinyon avèk des associations, oubyen des personnalités, des moun ki jis bezwen pale avèk on senatè. Men n ap pale de lè gen seyans an Asanble Nasyonal yo, ki toujou kòmanse ta. Pwoblèm nan, men presizeman, tout posibilite de rankont sa yo, ou devwa de rankont sa yo, li debouche sou kisa? Li debouche sur le fait que entre de 10 heures du matin jusqu'à 2 heures de l'après-midi, ou kapab genyen on preyokipasyon. Pa egzanp, mwen menm, mwen genyen on rankont pou m fè avèk on moun ki espesyalis nan afè pui artezyen depi omwen 2 mwa. M poko janm kapab gen posibilite sa a. Se pa paske li pa vle oubyen m pa vle, se tou senpleman paske genyen des éléments k ap monte, toujou gon ajanda sere. À partir de ce moment, li vin pi fasil, m panse sa, li vin pi fasil pou senatè yo, pou parlemantè yo disponib à partir de 4 heures. Mentnan, remake ke lide se te kwa o depa? Antouka, lè m fèk senatè, mwen te menm al chita nan sal seyans la, m ap tann seyans mwen, mwen menm, paske yo di a 11 è. Lide se te ke on premyè pati nan seyans lan fèt de 11 è a 1 è, a 2 è, epi apre 1 è, n al pran dejene nou, n al manje, epi on ti moman de syès, epi nou retounen nan sal seyans lan. Men, il s'est avéré impossible que cela puisse continuer, et puisse se faire, tout simplement. Men de tout fason, Wendel, mwen panse ke se yon bagay pou nou travay sou li, paske kanmenm, akote de anplè travay senatè a gen pou l fè tou, konn gen ti neglijans tou ki pèmèt ke jodi a nou ta kapab travay pou pèmèt ke sitou moun ki vin alè yo, pou yo pa penalize. Se jisteman sa m ta pral di, paske la nou ap penalize lòt sa k fè efò, pa egzanp, pou rive alè. Bon, alò se te yon parantèz. Epi nou fè pèp la li menm soufri si l bezwen swiv sa senatè yo ap di, sa depite yo ap di, nou pa ka ap enpoze l toutan a minwi, a inè pou l ap ret tann nou. Se parèy, pa egzanp, lòske gen le grand oral, pa egzanp, d'un Premier ministre. Ah wi, bagay sa a. Non, men si nou ka panse a senplifye sa, tou, li te kapab bon, mwen ta pa aranje. Dayè, poukisa oblije gen de ekspoze? Èske se paske se de chanm endepandan, granmoun tèt yo? Se konstitisyon ki di sa. Wi, men ki ka chanje, paske se kanmenm une œuvre humaine, la constitution. Ou konnen chanjman konstitisyon an se yon bagay ki konplike. Tèt chaje ke l ye. Mesye, alò, objektif patisipasyon nou nan Le Point jodi an, se pou nou pote limyè sou bidjè a. Twòp pale anpil, gen moun ki pale, ki estime ke gen mésinterprétation de certains articles, gen moun ki menm ale pou di ke des sénateurs de la République arrivent même à faire du tort à la population, lè yo ap voye kèk sinyal deyò, fè kwè ke sa k fèt la se yon bagay anti-pèp ke li ye. E li pa bon, se kòmsi m ta di w nou te ka fè yon lòt bagay, nou te ka bay yon lòt pwojè, yon lòt lwa finans, e ki petèt ta pral kontribye a anrichisman, piske yo di ke se apovri l ap apovri moun, et autres. M t ap renmen nou eksplike pozisyon chacun de vous ici. Dayè, te m kòmanse avèk PP, eskize m si m ap di PP, j'aurais dû dire Monsieur Dumont. C'est gentil, c'est pas... Kisa ki eksplike ke ou menm, l'intellectuel que vous êtes, ou analize lwa a, ou estime, mwen antisipe, pa antisipasyon, ke l pa ale nan sans ou, nan konviksyon ou, e petèt ideyolojik, m pa konnen, ou vote kont. Ki eksplikasyon ou ka bay toute la nation qui nous suit là ce matin? Dabò, m ta renmen di ke menm jan avèk nan tout vi mwen an jeneral, mwen goumen anpil pou m pa genyen prejije. Mwen tande enpresyon moun, m tande pwendvi moun, oke, m pran nòt. Men, m pa janm, anfen, apati de laj de matirite mwen, mwen pa janm fè m on konviksyon apati de sa m tande, sèlman. Mwen fè m yon konviksyon apati de sa m konnen. Konnen an tèm denfòmasyon, konnen an tèm de savwa, sètadi yon bagay ke w kapab rann, yon bagay ke w kapab eksplike. Donk, se lè mwen genyen dokiman an nan men m, mwen vin fè m yon konviksyon. Dabò, m ta kab di de gwo pwen. Ke taks yo monte efektivman. Se sèten ke le commun des mortels, bous mwayèn moun ki genyen, ki touche 20 000 goud, moun ki touche 50 000 goud, yo pral santi l nan pòch yo, yo pral santi l nan fanmi yo, nan pouvwa dacha yo. Paske pa bliye, nou genyen yon swit la, gaz la monte, answit revandikasyon salaryal nan plizyè sektè nan peyi a, e patikilyèman sektè ouvriye e de soutretans yo, epi vin genyen bidjè a. Bidjè, a pati di moman ou gaz la te monte, pa bliye ke nou vin genyen yon dola a 64 goud. 64 goud pou yon dola. Epi kounye a, m te konn peye 1500 goud pou yon paspò, kounye a m pral peye 6000 goud vre. E dezyèm pati ki te fè ke mwen pa dakò avèk bidjè a, se aspè kote gouvènman an vizibleman neglije respè ke l dwe genyen vizavi de konstitisyon an konsènan kolektivite teritoryal yo. Epi, sou de kad sa yo, sou de gwo chapit sa yo, kounye a ou kapab konsidere yon pakèt lòt. Pa egzanp, mwen te desi ke pandan deba a, paske mwen menm mwen te fè fas, mwen te konnen ke senatè de majorite a, kòlèg mwen, senatè Augustin, se youn nan gwo vwa majorite a, mwen te konnen ke yo ta pral genyen. Men mwen goumen pou m jwenn yon ti kal nan sa k posib pou minorite ke m ye a anndan palman an, e m panse ki te ap konsène yon majorite. Mwen se yon minorite nan palman an, men m panse ke... Alò, fò ti kanpe la. Ou goumen pou kapab jwenn ti kal. Wi, ti kal. Ti kal la, se te kisa? Wi. Pa egzanp, ke kolèg yo t ap konprann ke nou pa kapab dakò pou dwa daksiz sou tabak avèk alkòl, se 12 pousan sèlman li ye. Sa vle di kisa? Sa vle di, lè yon sigarèt sòti nan izin, li vann 1 goud, ebyen, ann Ayiti, l ap vann, si l koute 1 goud, ebyen, l ap vann 1 goud e 12 santim. E 12 kòb. Oubyen yo pran 12 kòb la nan 1 goud la, non? Non, yo p ap pran l nan 1 goud la. L ap vin koute moun k ap. Sa vle di ke lè l sòti nan izin nan, pou vann li, ou kapab fè yon benefis relatif, m pa konn konbyen, men se 1 goud li koute w. Lè izin nan vann li an, se 1 goud li koute w. Leta kounye a dakò pou l mete sèlman 12 kòb sou li. Donk ou t ap swete ke yo mete plis? Non, se pa swete, se yon devwa. Mwen eksplike l nan deba a. Jodi a, l'OMS gen yon konvansyon kad kont tabak. Sa vle di ke gon tout peyi, 145 peyi adere a li. Jodi a, l'OMS rekòmande 70 pousan. Sa vle di ke pou l'OMS, l'OMS se kisa? Se l'Organisation Mondiale de la Santé, organe subsidiaire de l'ONU, ki okipe l de sante atravè lemond, li rekòmande 70 pousan. La mwayèn mondyal, peyi k ap fè konsesyon a fabrikan tabak yo, yo rete nan 30. Yo rete nan 30, 30. Donk li vin fè 30, 35, mwayèn nan. Men, kote se yon goumen, paske se touye bagay la ap touye moun. Pa egzanp, sa a, mwen te swete, nou kapab retounen sou sa. Ok, n ap retounen sou li. Mwen te swete ke m te jwenn sa a. Men kanmenm, il y a eu 9 voix pour ma proposition. Mwen kontan sa. Epi deba a ouvè. Alò, mwen kontan tou ke nou pral fè deba pa nou an toutalè la. Mwen kontan tou ke mwen patisipe nan goumen e tout senatè yo te dakò pou yo pa t endekse dyaspora a. 10 000 goud lan pa nan lwa a ankò. Senatè Dumont, te m pran pozisyon, avan m pran poz la, te m pran pozisyon senatè Kedler Augustin, ou menm ou vote pou. Ou vote pou, m poko swete ke w reponn kòmsi w ale nan sans. Ok. Non, lè m di reponn nan, sa di ke. Ou pa vle fè. Non, non, poko, ban m pozisyon pa w la. Non, ban m pozisyon pa w la ou menm, poukisa ou vote pou. Epi apre sa, si gen des échanges ki kapab fèt, n ap fèt apre. Men ban m pozisyon pa w la ou menm, e se sa moun yo ta renmen konnen. Patrice Dumont, atravè eksplikasyon pa l la, li, bon, m pa di li eseye konvenk, men li just eksplike pozisyon l lan. Ou menm, ou vote pou. Poukisa? Premyè rezon, rezon yo anpil. Premyè rezon se ke jan m wè moun yo ap konprann bidjè a, se pa sa ma conception d'un budget. E fòk mwen di pèp la tou ke sa moun yo panse de bidjè a, se pa sa l ye. Jan w sot di l la, se tankou moun yo panse ke bidjè a se dènye atou yo gen pou devlope peyi a dans tous les secteurs. Alò ke bidjè a li menm, se pral yon enstriman finansye ki pèmèt ke Leta fonksyone. M poko menm di ke Leta devlope, ke l fè sesi, paske se yon pwojeksyon l ye ki ensèten, ou pa konn si l ap fèt, si l p ap fèt. 1, pwojeksyon ou pa konn si y ap rantre kòb yo. 2, ou pa konnen si Leta sa gen kapasite pou l mete yon jesyon rasyonèl, efikas, pou l atenn sa l bay yo. Donk, en aucun cas, se ap yon veritab itopi, yon lè, yon enkonpreyansyon de ce qu'est véritablement un budget pou ke mwen panse ke se sa l ye. Mwen panse ke bidjè a li menm se yon bagay ki pou egzekitif la, au regard du principe de la séparation des pouvoirs. Li pa pou parleman. Men kòm Montesquieu li menm li te pale d'une certaine collaboration au-delà de la séparation ke l te di a, yo bay posibilite ke bagay denpòtans kapital sa a, li vin devan parleman an. E parleman ap gen posibilite pou l korije, pou l reyafekte, pou l di sa l panse, paske ce sont des représentants de la population. Donk, yo panse ke se yon fason pou ke pèp la patisipe aux grandes décisions nationales. Men sepandan, ou pral rann ou kont ke teyorikman yo fè yon sousi pou ke palman an pa itilize sa a pou l ta bloke Leta a. E se poutèt sa ke, pa egzanp, w ap al rann ou kont ke menm si yon senatè pa t vote bidjè a, egzekitif la legalman, et c'est ce qui est constant, egzekitif la te gen dwa just pibliye sa chanm depite a te vote a, ou pa t ap ka di anyen. Li te gen dwa pibliye bidjè ki te la avan an, ou pa t ap ka di anyen. Poukisa yo mete sa yo? Se paske jisteman yo konnen peyi a pa ka fonksyone san bidjè. Mentnan, quel aurait été l'effet de l'intervention des parlementaires, tankou senatè Dumont sot fè l? Ebyen, popilasyon an wè ki pozisyon w pran, li wè ki sans ou ta kapab genyen, menm si w pèdi. Men li rann li kont ke men pou sektè w t ap batay. E sur le plan politique, si pa egzanp mwen menm, majorite moun ki vote m yo se nan sektè sante yo ye, tout moun ap atann ke depi nan bidjè a m ap pral pale pou yo. E lè sa a m gen posibilite politikman pou m konfòte pozisyon m, si m jwenn sa m ap mande a pou sektè sa a. Donk li gen yon pòte politik. Sa se premye. Dezyèm bagay, mwen se senatè PHTK. Il y a un ordre. M pa bezwen raple w ki batay mwen fè pou pouvwa sa rive la. Donk tout moun konn kiyès mwen ye. M se yon senatè PHTK de la République, men ki soti nan yon depatman ki rele Nòdwès. Lè m se senatè PHTK, w ap tann yon discipline de parti kanmenm. E pou Nòdwès, e pou Ayiti. Èske m panse ke sa k ap fèt la yo, se kraze y ap kraze peyi a, e ke gouvènman pa m nan, li pa gen kapasite, li pa gen volonte pou l ranje peyi a? Non. Si m te panse sa, m pa t ap menm nan kanpay kont yo. Èske m panse ke gouvènman sa a, alaverite, m p ap ba w manti, se pa sèlman pou peyi a ki fè m te angaje m pou peyi a, e pou Jovenel konsa. M te sitou angaje m pou Nòdwès. Sa a, fòk tout moun klè sou li. Se pa pou peyi a vrèman vre. Se vre peyi a ladan, men m gon afè trè rejyonalis ki te ladan. Mwen te bouke wè ke depatman pa m nan, yo trete l an paran pòv tout tan. Sèl kote ki pa gen wout. Sa vle di ke tout angajman m t ap pran yo, fòk mwen te wè wout Kafou Jòf, Ansafolè ladan. Men, èske w retwouve tout sa nan bidjè a? Wi, wi. Jodi a, se pa retwouve sèlman, fòk nou di sa, m se yon senatè ki pwòch pouvwa a. Ou pa ka ap fè bidjè a, yon prezidan oubyen yon minis pa ka kanpe kote l kanpe a pou l ap mete tout kote, l pa konnen yo. Il faut qu'il fasse appel à sénatè, à député k ap kore l yo. Donk, anpil nan yo, se de kòlèg ki di men sa m ta renmen la. E fòk mwen tou fè yon remak tou, sa vin fè anpil fwa ke bidjè a pa kapab reponn a devlopman yon peyi. Paske le pli souvan ou vin nan yon demach un peu politisyèn pou ap fè ti kal bagay chak kote pou ka kenbe solidarite parleman, epi koulye a gon seri de gwo chantye ki pa janm kapab fèt. Donk, il y a yon real politik ki nan bidjè a ki fè ke m kab konprann nan ki sans sa ale. Kounye a, m antre nan fon bidjè a kounye a. Wi, men fò pa twò long tou, paske fò n pwopoze. Lè m antre nan fon bidjè a, tout moun k ap kritike bidjè a, se te sou baz de mansonj. E pandan vòt la, nou fè tout rektifikasyon sa yo. Pa egzanp, sou taks etranje yo, tout sa yo te di yo, se te fo. Et nous l'avions dit, c'est vrai que du point de vue politique, on estime ke pouvwa a pa t menm bezwen mete l, dans la mesure que gon dekrè deja ki fè obligasyon pou ke tout moun fè déclaration définitive d'impôt sur le revenu. Donk, ou pa t menm bezwen mete l nan yon lwa, sitou al fè yon erè ki panse ke moun yo ou endekse dyaspora. Et nous-mêmes, nous avons eu la sagesse pou nou retire l, se ki te nan dwa tout senatè. Dezyèm, yo ba yon manti ankò sou enpo lokatif. E se sou baz sa yo pèp la ap reyaji. Sou enpo lokatif la, yo di ke chak ane, ou gon kay pou moun ap peye 10% sou kay la, nan 10 an ou pèdi kay la nèt. Alors que, il y a une différence entre la valeur vénale de la maison et la valeur locative. Se pa valè kay la w ap peye 10%. Se valè w ap lwe l la. Et ce qui existe comme constant, ki pa diskite paske se voye monte tout tan moun ap fè nan peyi sa, se ke te gon lwa deja ki trete kesyon an, yo te kite l a 15% pou tout kay. Sa vle di, ko gon ti kay ki pa vo gwo, ko gon kay ki vo gwo, e cette fois-ci, nou vin wè ke yo mete yon griy de tèl valè, kay la a tèl valè, men konbyen l ap fèt, e nou menm rive nan 10%. E si kay la pa lwe, ou pa lwe, se ou k ap viv ladan l? Non, se yon bagay enpo lokatif. Idem. Donk, ou oblije peye l. Enpo lokatif. Ok. Enpo lokatif. Donk, sa vle di ke, jodi a, tout sa k t ap di yo se sou baz manti, e gen yon lòt gwo manti ke yo fè sou bidjè a ankò, se ke yo di ke bidjè sa pou kesyon paspò. Pour la question de passeport, je crois que le ministre a été clair. Paspò a li menm, minis lan di klèman, pa gen moun ki demanti l, se 50 a 60 dola ameriken l ap koute. Lè nou mete sa an lajan ayisyen, ou wè konbyen, m ta rele pri dacha a menm, ou wè konbyen pri dacha a ye? Bon, kòman l ta kapab fèt 1500 goud? Paske Leta te aksepte sibvansyone l. Men pou Leta sibvansyone l, fòk li gen lajan. Kote l pran lajan? Se sou TCA, sou pwodui moun ap konsome, menm li pran lajan tout moun an jeneral ap konsome, li mete l pou l sibvansyone yon kategori moun ki bezwen paspò. Donk, lè sa a, Leta, li menm, li gen yon chwa pou l fè. E mwen te vote kounye a, les vertus de ce budget rapidement, c'est que jodi a nou gen yon bidjè ki 144 milliards de goud. 144 milliards de goud, ki pa anyen pou ta devlope yon peyi veritableman. Mentnan, ou gen bidjè de fonksyònman, bidjè d'investissement. Bidjè de fonksyònman an, li 85 milya, swa 60% bidjè a, se pou fonksyònman. Sa vle di kisa moun k ap tande la? Pou tout lopital yo mache, pou lekòl mache, pou polisye touche, pou palmantè, pou moun ki nan ministè, tout bagay sa yo, fòk se lajan. Tout lajan sa yo, se la l pase, 60% nan bidjè a. De quoi me parle-t-on? E 40% sèlman pou envestisman. Sètadi ke pou ta fè dè travo o nivo sante, lekòl, tout kalite bagay sa yo. Donk, èske nou te ka manyen fonksyònman an? Non, paske fòk Leta fonksyone. Èske p ap gen ministè yo ankò? Èske p ap gen lekòl? Èske p ap gen lopital ankò? Ou oblije kontinye. Ces vérités n'ont pas été dites lors des débats. E m ap pral di w ankò, se premye fwa nou gen yon bidjè kote ke kot-pa entènasyonal la 16% sèlman. Ou konn konbyen l konn ye? 67%, 68%, 69%, 70%. Donk, sou baz sa ou vote lwa. Leta ayisyen pa t janm gen. Sa vle di ke, wi, wi. 25. Wi. 25% pa 16. 16, 16. 16%. 16% sèlman kontribisyon. La différence de 9 points entre sa m di a e sa w di a, li gen yon ti enpòtans, men pa rapò a tout gwo pwoblèm ki genyen nan bidjè a, allons dire que c'est pas forcément significatif. Sa vle di ke, sa vle di ke, mwen vle di moun yo ke. Nou tou ouvri pòt la la pou echanj yo fèt, e pou konvenk senatè a. Ou ka pa t gentan fè l anba, men w kapab fè l la. Ou menm tou. Nou toujou dakò. Nou toujou dakò. Men ann pran poz, n a tounen aprè. Dakò. Vous suivez, mesdames, messieurs, la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. Nos invités aujourd'hui, les sénateurs Kedler Augustin et Patrice Dumont. Merci de l'intérêt. À tout de suite. Le Point est une courtoisie de MSC Trading et la Banque Nationale de Crédit, BNC. Merci, madame, monsieur, de votre patience. Je rappelle que vous suivez la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. Patrice Dumont et Kedler Augustin, deux sénateurs de la République, sont nos invités aujourd'hui. E avèk envite nou, n ap eseye mye konprann bidjè a, sa l ye, e chak moun ki la gen pozisyon yo nan moman vòt lan. E de toute façon, c'est pour une meilleure compréhension de la loi ke nou la, paske piske l vote deja, egzekitif lan ap fè djòb pa l la li menm ki se parèt, fè l sòti nan monitè, e sa pral antrene aplikasyon l otomatikman. Patrice Dumont, ki objeksyon ke w genyen pa rapò a eksplikasyon kòlèg ou Kedler Augustin? Senatè Augustin sot bay kèlke verite la, men ki ka parèt nan kad deba a kòm dè demi-verite. Gon verite ki absoli. Li se manm PHTK, li se senatè ki eli sou PHTK, li nan mouvans gouvènmantal la. Donk, genyen disiplin de pati. Ça peut être très bien compris. Men dezyèmman, lòt verite ke l di, se matrakaj ki te fèt e ki te yon espès de manipilasyon lòske yo di sa w ap peye a, se 10 pousan sa kay la vo. Si, men se matrakaj ki te fèt sou rezo sosyal, moun ki di ke, woy, nou pral pèdi kay nou. Te m raple l efektivman. Wi, men gen kesyon dyaspora tou. Te gen matrakaj e manipilasyon ki te fèt sou li tou, aparaman. Pa totalman. Jisteman. Non, non, non. Anpil, anpil. Atann, atann, atann. Lòske yo di ke, non, m ap pale w de, mwen, m ap pale de politisyen. Mwen di pa totalman. M pral eksplike m. Wi, non, paske lòske yo di ke kan moun nan rive, tann mwen, senatè, chak fwa moun nan, depi l rive ayewopò a, depi l rive ayewopò a, li gen yon 185 dola pou l peye. Wi. Donk sa se, se vre. Wi, se sa, m dakò, e pa konsa l ye vre. Vwala. E sa k fè m di w li pa total. Ou mèt avanse. Ok. Men answit, lòt verite ke senatè Augustin bay, matrakaj sa a, m sot di sou afè, olye de, la vérité c'est que w ap peye 10 pousan sou valè lokativ kay la. Donk nou dakò sou sa. Sa vle di ke si kay la, w ap lwe l pou 1000 goud, ou kapab lwe l pou 1000 goud, ebyen w ap peye 100 goud chak mwa ladan l. Ok. Mentnan, w ap peye 100 goud chak mwa. Lè m di w chak mwa, y ap konte l sou 12 mwa. Wi. Ok. Finalman, l ap koute w 1200 goud. W ap peye kay la. Se 10 pousan. Mwen di, mwen bay egzanp 10 pousan an, sa depan de valè kay la. Genyen se 10 pousan, li kòmanse nan 6 pousan pou l rive 10 pousan. Si kay la se yon ti kay, w ap peye 6 pousan. Si kay la se yon gwo kay, w ap peye omwen 10 pousan. Mentnan, sa yo, yo enpòtan, men nou kapab avanse. Kote pou nou avanse, se ke tout sa senatè Augustin di ki ta manti yo, men genyen ki verite. La vérité c'est que moun nan antre nan yon ogmantasyon nan pri sèvis lan ki ale sou plis ke 200 ou 300 pousan. Nou pale de matrikil fiskal, nou pale de paspò, nou pale de patant, se de bagay, nou pale de permis de conduire, se de bagay ki se chak jou moun ap anrejistre bagay sa yo. Wi, men deyò a tou, yo antre kat idantifikasyon nasyonal ki pa ladan. Men, an nou dakò ke te genyen matrakaj. Nou dakò, men sa a se pa matrakaj. Wi. Li serye. Sa di ke se yon pè de fami ki pral genyen pou l depanse tout kòb sa a, alò ke, jisteman, 300 pousan, 400 pousan. Ann kontinye. Sou dyaspora a, se te yon agresyon kont dyaspora li ye vrèman. Atik 9 lan. 17, padon. Atik 17 la. Se te yon agresyon. Ou pèmèt yon entèvansyon de Kedler sou, non, men non, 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 sou pwen sa sèlman. Non, mwen vrèman, agresyon. Natirèlman, se vou ki dirije. Sou agresyon, sou agresyon. Kedler Augustin entèvni kounye a la, men mwen menm, w ap remake ke mwen menm, mwen te rete tou dousman. Si w dakò fè abi sa, ou mèt fè abi w. Non, ou mèt fè abi. Non, pa gen pwoblèm, se vou ki dirije. Non, ok, ok. Se vou ki dirije. Non, m pa vle senatè a panse ke m ap fè abi. D'ailleurs, je n'ai aucun intérêt à le faire. Nou tout gen menm dwa. Ou ka fè l san w pa vle. Non, poukisa? Men se yon abi l ap ye. Non, non, m vle di ke se pa yon pwojè petèt. Bon, m pa vle fè l ditou. Mèsi. M espere ke se plezante w t ap plezante lè w te di sa. Ou mèt avanse, senatè. Mèsi bokou. Lwa a genyen, padon, atik sa a genyen de pati. Premyè pati a di, on moun ki genyen pou li fè patant, pou l achte, pou l vann, li asijeti. Sa vle di ke tout bagay sa yo depann de enpo, sètifika enpo sur le revenu l. Si ou fè tout Pou fè tout aktivite sa yo, fò ou montre ke ou te peye enpo sur le revenu. Or, moun ayisyen, ke li pa t chanje nasyonalite, ke li te chanje nasyonalite, k ap viv aletranje, li peye taks sa yo aletranje, kote l ap viv la, sa yo rele domisil fiskal li. Kounye a, lè yon dyaspora antre ann Ayiti, efektivman se manti ke nan ayewopò a fò l bay 10 000 goud la. Men kounye a la, si l pral fè plak pou machin ke l genyen ann Ayiti, fò l peye 10 000 goud. Men kijan pou l peye 10 000 goud lan? Se pou l montre dabò ke li peye enpo sur le revenu l nan peyi kote l ap viv la. E kounye a, lè l montre ke li te peye enpo sur le revenu l, l ap peye yon taks fòfetè. Lwa a pa di si l pa peye enpo sur le revenu l, si l pa montre ke l peye enpo sur le revenu l aletranje, kisa Leta ayisyen ap fè avè l. Men ce qui est certain, c'est que menm si l peye enpo sur le revenu a nan yon lòt peyi, l ap peye yon taks fòfetè de 10 000 goud pou l kapab genyen yon papye ki abilite l al mennen tout aktivite, peye plak, peye matrikil fiskal, oubyen pou l achte oubyen pou l vann tè, machin. N ap kontinye. Gwo pwoblèm ki genyen ladann nan, ki fè ke Leta pa kapab di ke se pa t yon agresyon kont dyaspora a, se ke yo mete nan tout aktivite moun nan genyen pou l regle yo, ki fè ke fòk li peye 10 000 goud lan, genyen pèmi de sejou ladan l. Kisa pèmi de sejou la ye? Pèmi de sejou, se yon papye ki di Leta dakò, Leta ameriken, Leta kanadyen, Leta fransè dakò. Sitwayen ayisyen yo rele Patrice Dumont an, yo ba li otorizasyon pou l sejoune, pou l rete o Kanada pandan 15 jou, pandan yon mwa oubyen pandan 5 an. Si se te pou etranje yo te mete pati pèmi de sejou a, yo pa t ap di yon moun ki gen domisil fiskal li aletranje. Piske pou yon etranje mennen aktivite pwofesyonèl, travay ann Ayiti, li gen pèmi, li genyen otorizasyon an, domisil fiskal li se ann Ayiti, se pa lòt bò. Ò, se pou moun ki gen domisil fiskal yo aletranje ke yo fè l. Donk, bidjè a vyole dwa ayisyen dorijin ki gen nasyonalite etranjè yo, paske gon lwa 2001, la loi Aristide 2001, ki di nan premye atik li, tout Ayisyen dorijin e desandan yo, pitit yo, yo dispanse yo de fòmalite ki akonpanye pèmi de sejou. Mwen menm, mwen espere ke eksperyans sa a ke gouvènman sa a fè sou kesyon neglije dyaspora a, sou kesyon pou yo fè yon separasyon sistematik ant Ayisyen k ap viv aletranje ou ki genyen e ki gen nasyonalite etranjè e moun ki pa janm fè li, tankou m ta di w la ke n ap pale de yon etranje. Non, se pa yon etranje. Patrice, mwen rete 7 minit pou emisyon an fini. Mwen menm, mwen te rete 2 minit pou m te gen otan de tan de pawòl ke senatè Augustin te genyen. M ap kwonometre. Wi. Ok. Ann pèmèt senatè Augustin fè entèvansyon sou agresyon sou la diaspora. Sa fè senatè Augustin 2 minit de plis ke mwen. Patrice. Non, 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 pa gen pwoblèm, non, non, ale. Ça va, ça va, ça va. Ok, Patrice. Je ne vous agresse pas. Eh bien, d'accord, parfait. L'agression sur la diaspora. Se te yon manèv politisyèn. E gen dyaspora ki kòmanse fè l. Men fòk mwen di. E poukisa nou aksepte retounen sou li si l pa t agresyon? Je suis un sénateur. Tout moun konn sa deja. Se Nòdwès dabò, Ayiti, epi respè konstitisyon, epi PHTK yo se an katriyèm pozisyon. Se egzekitif la ki sipoze gen kominikasyon pa l. Egzekitif la, sistèm kominikasyon egzekitif la pa kanpe sou anyen. Palè Nasyonal. Sa vle di ke egzekitif la resevwa primati Palè Nasyonal, yo fè tout agresyon sa yo, yo pa janm fè yon soti pou eksplike anyen. Mwen menm antanke senatè, m se pòtpawòl Nòdwès, pòtpawòl peyi a, m pa ka se mwen menm k ap al vini pou eksplike. Nou t ap tann tou pa nou. Et effectivement, la séance qui a eu lieu au Parlement a été une séance de correction. 4 senatè sa yo, yo te kòmanse, lè yo wè yo pa ka kenbe, yo ale. E mwen menm, sa k fè m plis. E m pa kwè se paske yo pa ka kenbe. Ah, Pepe, yo pa t ap ka kenbe non. Yo pa t ka kenbe non, Pepe. Se paske yo wè ke majorite a pa pral nan deba. E sa konn rive deja. Majorite a pa pral nan deba, majorite a pral mande vòt. Antouka, antouka, ou pataje ti minit la avèk mwen, m pa gen pwoblèm, ou se moun pa m. E nou te kòmanse deba. Sa fè l wi, ke prezidan pase o vòt. Non, non, Patrice Dumont konnen se pa vre. M pa ta ka la pou moun ap vin di pase o vòt tou dwat. Non, pase o vòt la, yo konn mande l rapid. Gen twòp kalite nan majorite a. Men la kalite est du côté de la majorité kanmenm. Non, yo konn mande l rapid. Non, non, pase o vòt la, yo konn mande l rapid. E ou gen enpresyon, mwen menm, lè, m konnen yo pral mande l rapid. Bon, kounye a, pratikman, tout moun, mwen, m se zanmi tout moun. Men, mwen mande, mwen, lè konsa, mwen di ke non, fòk nou fè deba. E m bezwen deba a, d'une part, paske m bezwen mete movèz konsyans la nan tèt yo tou. Ke yo pral fè yon move bagay. Mwen menm, mwen te bezwen deba. Dezyèmman, m bezwen mete verite, m bezwen ke popilasyon an tande verite. Finalman, wè, ou fè yon agresyon sou Wendel, fè konprann emisyon an nèt. Oh, mwen pa di anyen. Mwen menm, mwen panse, Wendel. Wè, m pa entèvni, m pa pale. Moman ki te plis fò nan seyans sa ke pèp ayisyen dwe kenbe, se lòske senatè, senatris vin fè remak sou kesyon taks 10 000 goud la. Tout presizyon vin fèt, nou wè ke se pa yon kesyon de chak fwa w ap antre pou peye, men nou vin estime ke li pa klè. Ou sonje lè pati sa? Yo di li pa klè pou yo. Epi nou wè senatè ki pami 4 senatè ki fè tout bwi nan radyo yo, epi yo di a, wi, wi, nou pa t konprann li, li pa t klè. Lè sa m di gade senatè, ou wè sa nou pa konprann la, te gen moun ki te toujou konprann li. Poukisa nou pa t mande yo eksplikasyon? Sa vle di ke jodi a, tout bwi sa k fèt la, se paske yo pa t konprann oubyen paske l pa t klè. Non, pa gen anyen pou yon moun pa t konprann ke yo mande yon Ayisyen Sa se ou menm ki te konprann li, dorijin, yo paske m si e sèten ke ou pa fò l gen pèmi de sejou pou l kapab fè aktivite sa yo. Senatè Dumont, se petèt ou menm ki te konprann li, paske m pa t tande w te di ke chak fwa moun y ap vin nan èpòt la, y ap peye 186 Non, mwen, se pa nan bouch pa m, yo t ap tande yon pawòl konsa. Antouka, men ou gade w wè tout moun yo, yo bay vizaj yo menm, yo enève, se ke nou te kapab konprann. Kot y ap pran lajan sa pou yo peye sak 186? Yo p ap janm vin nan peyi fatra sa ankò pou chak fwa y ap vini pou yo peye 186 dola. Donk, jodi a pou mwen menm, Wendel, se te moman fò a pou wè ke de moun k ap fè de manèv politisyèn, pandan ke w gen yon bagay d'extrême importance konsa, pa egzanp, m wè Patrice Dumont te fè yon entèvansyon sou kesyon tabak la. Men, sou kesyon tabak la, men les considérations techniques peuvent être différentes. Lè w nan Leta koulye a, w ap chèche la base imposable pou pèmèt ou jwenn resous finansyè pou pèmèt ke Leta fonksyone, e an menm tan tou w ap pwoteje popilasyon an sosyalman. Ou gen yon dilèm veritableman. Èske sa a ka ba ou lajan, 1? Èske li menm li pou dekouraje pa rapò a efè nosif ke aplikasyon l kapab fè? N a kapab gen yon deba sou kesyon tabak, alkòl lan, si nou vle, n a kapab genyen li sou sa sèlman, li kapab fè 3 zèdtan, men se yon argusi, kesyon de, se pou taks Non, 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 ou ka pèmèt mwen fini, Pepe. M konnen w pa dezòd, m konnen w pa dezòd, w ap kite m fini. Sa m kapab di se ke, jodi a, taks ki sou 12% ki sou tabak la, yo di se pa tabak sèlman, alkòl tou. Taks sa a, se pa yon taks ke gouvènman an mete. Se pa vre. Se yon taks ki te la deja. Gouvènman an pa retire l. Sof ke, non, non, men pèmèt, non, men fòk ou ta kite m fini. Non, senatè Dumont. Men omwen tann mwen fini. Non, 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 non. Adere a tout ce qui était mauvais avant lui. Non, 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 non. Non, pa konsa. Non, ou ka pale apre, men ou ta ban m chans pou m fini. M konnen w gen sajès ase. Mwen di w ke tout sa k ap fèt la, gouvènman an mete taks, se pa sa l ye. Taks sa a te la deja. Yo vin moute taks sigarèt k ap vini yo, yo moute l pou la concurrence nationale. Sa vle di ke jan m te di l nan seyans lan, kèlkeswa jan yo fè l la, tout lide ki vle pou nou dekouraje sigarèt avèk alkòl tankou Patrice Dumont te bay li, m ap pou li. Men nou pa kab akonpanye l de mensonge kòmsi nou ta kapab di w nou bese taks. Nou pa, yo pa bese taks. Se la taxe qui existait toujours. Otreman di, menm senatè k ap fè bwi yo, nou ka mande yo kòman yo te fè pase lontan. Men senatè a di w konsa ke poukisa nou pa t oblije chanje l? Èske. Nou te jwenn paspò a 1500 dola, 1500 goud. Men nou mete l 10 000, nou mete l 10 000 goud jodi a, 6 000 goud jodi a. Se pa le menm ka. C'est pas le même cas. Jodi a, n ap pale de bidjè nasyonal. Bidjè nasyonal vle di ke Leta bezwen mwayen pou l fonksyone. Lòske, pa egzanp, ou di ke 67 pousan, 68 pousan, se entènasyonal ki te konn bay li. Lè w te konn gen Petro-Caribe ou pa genyen l, il faut que moun yo di nou ke kòman Leta pral fè fonksyone. An menm tan, chak senatè mande pou nou peye polisye pi byen, pou nou peye enfimyè pi byen, pou nou fè lekòl la, pou nou fè la, ak kòman l ap fèt. M ta renmen moun yo reponn mwen kesyon sa. Ok. M ap reponn li. M ta renmen Patrice reponn li. Excusez-moi si m gon tandans a di PP. Se pwoksimite gen ant pèsòn de radyo. Yeah. Merci. Excusez-moi. Merci. Men dram bidjè a jodi a. Lè on chofè de taksi, on chofè kamyonèt, misye fè on ti refleksyon sou bidjè a, men ki kote misye ap mouri an. Se ke misye wè ke li pral genyen on ogmantasyon nan sèvis yo ki ale odela de 200 pousan. Epi, misye gade, misye di, an, yo mete 12 pousan sèlman sou tabak avèk alkòl. Pou moun k ap pwodui tabak yo, pou moun k ap pwodui sigarèt yo, pou moun k ap pwodui alkòl yo, yo twouve ke li twòp pou yo, pou yo ta monte l. Epi mwen menm, yo vle ke se mwen menm, ti piti a, pou ki bay tout kòb la. Kisa misye pral di? Misye pral gade, misye di ke, o, apa m tande tout enstitisyon otonòm yo, AAN, APN, OFNAC, OAVCT. OAVCT se pa kote ou peye asirans lan, kèlkeswa machin nan fò l al peye an. Tout moun sa yo reyini, yo bay Leta 584 milyon goud sèlman. Alò ke 584 milyon goud lan, se 12 mil dola ameriken sèlman l fè, wi. Men mezanmi, non, 12 milyon, 12 milyon dola. Mentnan, ann tande, misye ap di ke, men, yo te kapab kontwole fwontyè a. Brana, pou kont li, peye Leta 1 milya 600 milyon de goud. Wendell Théodore, je vous prends à témoin. Senatè Augustin, je vous prends à témoin. Èske nou kapab asiste bagay sa a pou nou aksepte yon skandal konsa? Tande byen wi, BMPAD. BMPAD se li menm yo di te gen yon direktè ki te rete konsa, l pati gen 25 milyon dola, gen 50 milyon dola ki disparèt. Se li menm wi. Se yo tout ki reyini ki bay 584 milyon de goud sèlman pandan ke Brana bay 1 milya 600 milyon. Ce qu'il y a dans tout ça, Pépé. Maintenant, je continue. Ou fè tout analiz sa yo comme si vous voulez faire croire que c'est ce gouvernement. Non, mais ce gouvernement, non, non, non. Mais précisément, précisément, le travail de l'État et puis le travail de chaque gouvernement, le travail de chaque gouvernement, c'est de continuer les programmes intéressants, les mesures populaires, les mesures progressistes, et de stopper la mauvaise gouvernance et de stopper les mauvaises pratiques. Epi, chofè motosiklèt la pral di, men ou kwè yo di ke gon pakèt kòb yo kapab fè sou fwontyè a? Poukisa yo pa mete yon lòd sou fwontyè a? Epi l ap fè dediksyon an, l ap di kareman se paske se menm yo menm nan. Voici le drame de ce budget. Ok. Maintenant, messieurs. Mwen te gon ti bagay, ou wè sou kesyon, Ou p ap ka twò long sèlman, kèlke segonn. Sigarèt la, avèk wonm lan, alkòl la. Ou konnen ke Leta gentan gon taks sou li, sou FNE. Sa vle di ke Leta li menm l ap gade pou l pa kraze antrepriz la nèt. E an menm tan tou, si sa antrepriz la pral fè se yon bagay ki bon pou sante, pou l pa kite l ale nèt. Pandan ke li nan yon ekonomi ki pa, nou pa gen richès nan peyi a ki kapab pèmèt. Taks li deja sou li a, li toujou 12 pousan, li 20 pousan. Li 20 pousan, li te deja pran l la deja. Mwen dakò, wi, se pran yo pran l kounye a, y ap mete l sèlman nan FNE a. Èske se plizyè 12 pousan? Se pa plizyè 12 pousan. Se yon sèl 12 pousan, se yon sèl 20 pousan. Epi, il n'y a pas lieu de considérer yon diferans ant sa k pwodui an Ayiti a e sa k pwodui aletranje a. Se pa yon agiman li ye. Paske n ap gade, mwen menm, vous savez, dans le secteur sportif, je cite seulement deux. Excusez-moi. Je cite seulement deux. Yohann Kwak, nou pèdi Yohann Kwak akoz de tabak. Nou pèdi Manno Sanon, nou pèdi Manno Sanon akoz de tabak. Wi, wi. Mwen menm, mwen gen yon ti dezakò pa rapò a sa. Il faut qu'on ait les deux pieds sur terre, Pépé. Un moment, sénateur Augustin. Èske nou pa dwe fè yon efò tou pou n ankouraje sa k ap fèt lakay nou yo, pwodiksyon lokal? Non, meyè bagay pou nou fè, dans ka la, meyè bagay pou nou fè, n ap fè nou tout se machann kokayin, nou tout se machann mariwana, nou gen dwa fè sa tou. Non, men kokayin nan ilegal. Ebyen, wi, jisteman, presizeman, kokayin nan ilegal, sa a li menm li legal, donk, ann lejifere sou li seryezman. Vwala. Presizeman. Se, alò, presizeman. Non, men lejifere pa vle di. Vous voulez que nous prenions rendez-vous à l'OMS? Lejifere pa vle di. À l'OMS ki an Ayiti. Ekoute, senatè, ekoute. Se yon enstitisyon ki fè otorite. M te fè yon pakèt tan ap fimen sigarèt. Ou wè jan sa mye ke Non, non, non. M kite sa depi 5, 7 an, m pa janm met sa nan bouch mwen ankò. Sa se rezon pa mwen. Men mentnan, èske nou dwe, pa egzanp, pale pou ke moun k ap swiv nou gen lenpresyon ke nou pa vle kesyon sigarèt la ditou, nou pa vle konpayi an egziste? Non, m te gen dwa vle sa. M te gen dwa vle sa, men e pa sa m vle. Sa k rive. M te gen dwa vle, si m gen dwa vle l, wi. Senatè Dumont. M gen dwa vle ke pa janm gen sigarèt. Gen opinyon sitwayen, gen opinyon òm deta. L'homme d'État protège la santé non seulement de sa population, mais la santé de la population mondiale. Un. Dezyèmman, pa gen òm deta nan lòt kote. Dezyèmman, pa gen òm deta okenn lòt kote, pa sèlman Ayiti. Tout lòt kote. Pa gen Ozetazini, pa gen an Frans, pa gen okenn lòt kote. Ozetazini, an Frans ou an Ostrali, yo mete 60 pousan de taks sou sigarèt la. Ou pa kapab fè piblisite. E fò w ekri totalman ke sa w ap fè a, se pa nan yon ti kwen ou pa ka li l non, ke sa w ap fè a, l ap mete sante w an danje. Ou pa kapab fè piblisite pou sa. Mentnan. Alò, konn sa k rive fèt la, senatè? Men sa nou te fin di, m pa bezwen retounen sou li. Non, men sa. M pa bezwen retounen sou li. Men pwoblèm k rive la. Fondamantalman, fondamantalman, èske vous savez que m ta refere w a yon tèks nan Cahiers de recherche BRH, l ap ba ou yon ti ide. Carlo Janvier, Marc Jean Baptiste avèk Junior Georges, bagay syantifik, hein, sou BRH, revue BRH, k ap montre enpak finansman defisi bidjetè. Genyen 18 milya, gouvènman pa konn ki kote non l pral jwenn li pou l kapab finanse sa l anonse yo. Mwen konprann wi, men antouka, defisi bidjetè la, kisa k pral genyen? Ou deyò, ou deyò. Kisa k pral genyen? Labank pral oblije, e nèg labank yo, yo konn sa wi, yo pral oblije ale sou planch lan, mete biyè deyò. Tout danje sa yo fè ke mwen menm, mwen espere vivman ke bidjè 2017, bidjè 2017, 2018 la, m espere ke bidjè 2017, 2018 la ap jwenn kòm pi piti, kòm vrèman pi piti, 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 10 milya de goud nan men enstitisyon otonòm yo. Ke y ap jwenn les 100 milliards ou 200, les 200 milliards de goud sou 2 pwochèn ane yo sou fwontyè a. Sa pèmèt ke zòn fwontyè a, Gantye, Fon Parizyen evidamman, Fon Vèrèt, Kòniyon, jwenn anfen on ti kal nan konsiderasyon nasyonal la. Wi. M ap fini. Depi ki lè ou okouran ke nou fè on bagay serye avèk nos îles? Misye se nèg, misye se nèg Latòti. Se nèg Latòti. Depi, di l, mande l, se pa on afè de gouvènman PHTK, n ap pale de peyi. Men èske nou kapab mennen on politik des îles si nou pa pran kòb kote sa yo? Mwen di w wi ki kote. Depi nou mete lòd nan enstitisyon otonòm yo, depi nou mete lòd sou fwontyè a, nou vrèman gonfle venn nou, nou pran peyi a oserye, n ap fè on pa ann avan. M bezwen Kedler Augustin, senatè. Natirèlman, fò lè nou fin ranmase kòb la, nou pa fè koripsyon ladan l. Senatè. Wi, eskize m, eskize m, eskize m, eskize m. Kanmenm. Wi, vous avez raison, vous avez raison. Mentnan, paske m gen yon kesyon m bezwen poze nou avan nou fini. M deja au-delà de l'heure, men m t ap pèmèt ke ou pataje avèk nou objeksyon ke ou di ke w genyen pa rapò a eksplikasyon senatè kòlèg ou. Pou mwen menm, mwen panse ke Patrice Dumont ke m toujou, senatè Dumont ke m toujou dakò ansanm avèk li, nou gon yon pwofon dezakò la. Paske senatè Dumont ensiste sou taba, sigarèt, kesyon tabak, taks sa yo. Li te rann li kont ke au cours de l'audience, je l'ai supporté. Ou te rann ou kont ke mwen menm, mwen dakò pou dekouraje l. Il y a eu neuf votes favorables. Sa se la dimension sentimentale individuelle. Men la dimension homme d'État, k ap pral pèmèt ke m ap vote yon bidjè ou pa, li pa pral fèt sou sa a sèlman. Paske menm sa m di la, li pa konstan, li pa objektif. W ap pral wè gon pakèt jenn gason la k ap bwè wonm yo ki pa dakò w ap dekouraje wonm. Moun ou di w ap pwoteje yo. Di w ap elimine wonm lan, w ap wè konbyen kèl yo ki p ap vote w. Li pa konstan. Men nou dakò pou lòd Leta, ou konnen ke l t ap bon. Leta fè chwa sa paske l konnen se li k ap bon. Paske se Leta ki è le détenteur du monopole de la violence. Se la menm choz pou lè taks. Se la menm choz pou lè taks egalman. Une seconde. Èske pa gen moun k ap kontan taks la? Èske pa gen dè zefò kanmenm ki fèt nan sans sa? Paske il y a 15, 20 ans, ou te sèlman achte sigarèt ou fimen. Wi, se te konsa. E jodi an la, yo raple w ke fumer nuit gravement à la santé. E menm nan spot radyo, yo di l. Yo di l. Gen ti efò k ap fèt. Donk, m panse ke gon, se pa yon ti efò. M panse se yon gran efò. Se yon fason pou m di ke m pa gen gwo dezakò sou sa avèk PP. M pa pral pwone, m pa vle moun yo kwè ke m ap ankouraje moun fimen, bwè wonm pandan ke m gen opinyon sa avèk PP. Mwen pa gen opinyon sa. E pa sa m ap fè. Mwen m vle di ke m note yon manque de cohérence dans la mesure où senatè a pa kab di m ke lè l ap pale de sigarèt wonm, ke se pou pèp la vrèman l ap pale, paske gon pakèt moun la ki pa, ou te mèt pale yo, yo p ap koute w. Sa se 1. E se ki è konstan. Paske yo deja sou oubyen? Non, y ap fimen, yo bwè wonm yo, yo pa okipe w. Senatè. Non, fò ti tann mwen, fò ti tann mwen, kite m fini. Sepandan, le fèt ke moun yo p ap koute Patrice Dumont an, sa pa anpeche ke sa l di a, se nan enterè moun nan li ta prale vrèman vre. Li gen valè pa l veritableman e ke Leta pa oblije swiv li paske il est admis que l'État peut utiliser le monopole de la violence pou l mete yon bagay ke l kwè k byen menm si moun nan pa vle. Se dans cette même optique également ke enpo a, pa gen okenn sitwayen k ap kontan enpo. Men tout moun dakò si w pa gen sa a, ou p ap ka fonksyone nan yon peyi. Donk se la m vle ale nan koyerans ki dwe genyen nan de agimantasyon yo. Donk, mwen menm, koulye a, kite m fin di w, m ap di ke mwen menm, li ta prale, m pa ta kapab pran de detay konsa, ki gen enpòtans yo, pou se sou sa m pral fè konviksyon m sou vote ou pa yon bidjè. Paske nan menm bidjè sa a, m genyen yo bezwen pou wout Kafou Jòf Ansafolè fèt. Mwen bezwen pou baraj Twa Rivyè fèt. Mwen bezwen pou pon Basen Ble fèt. Mwen bezwen pou renovasyon ibèn fèt Latòti. M bezwen 2 plas pou fèt Mòl Sen Nikola, zòn ki kapasite touristik yo. E se mwen ki mete yo nan bidjè a. Kòman mwen menm, poutèt ti eka sa m genyen sou enkonpreyansyon sou taks sou alimèt, pou m ap al di m pa vote yon bidjè? Sa, m pa t ap ka fè l antan kòm deta. M ka toujou ka di ke gen de refleksyon ki lejitim, ki nesesè ke gen de moun tankou Patrice Dumont, e ki pa etone m tou ke de moun tankou Patrice Dumont pote yo. Si l pa t pote yo, dayè popilasyon an t ap desi paske li gen yon liy ki fè l rive la. Se sa. Senatè. An nou klè, non sèlman se devwa m antank edikatè pou m di moun evite sigarèt, evite alkòl, men ekoute, sa pa, moun k ap pale a la, mwen pa yon amatè dalkòl, men lè m rive gen yon ti fèt bagay konsa, mwen di mete yon gout wonm pou mwen epi mete yon boutèy koka ladan l. Donk mwen. Mwen toujou kwè m pa twò te pran byè. M pa gen pwoblèm pou sa, m kapab pran byè. Wi, byen si. Ou pa t fin bwè l non? Nou sòm toujou, nou sòm toujou dan la mezi. Premyèman, mwen di ke se dwa mwen e se devwa m. Men answit, se pa sa, se pa sèlman di non. Vèti taks la, se ke l monte pri sigarèt la. Ti malere w ap di ki pa dakò pou l kite l la, ebyen l ap oblije kounye a la pran kòb sa a al peye lekòl pitit li. Pran kòb sa a al manje avèk li. Men paske l chè. Kounye a, sa k pase? Moun ki fabrikan yo, y ap konsève moun k ap travay avèk yo. Kòman sa? Paske, kounye a, se nèg ki gen kòb. Y ap konsève l, men y pap ka peye. Non, tande, tande. Non. Paske ap genyen moun k ap achte li, paske nèg ki gen kòb yo. Nèg ki gen kòb yo ap kontinye achte sigarèt yo. E kounye a, moun ki pa gen kòb. Wi, men se sou le volim ke, kèlkeswa moun ki ap vann. Se sou le volim, sou la kantite, pou fè pwofi. Le prix, quelque part, compense le volume. Lè volim nan bese. Twazyèmman, e ann sipoze ke tèlman taks la vin elve, tèlman kanpay fèt pou moun pa fimen, epi nèg yo wè ke biznis sa a, yo pa kapab avè l ankò. Ebyen, nèg la, kòmsi la, ou panse ke tout kòb li genyen an, l'accumulation du capital fin fèt, l ap kite kòb la dòmi? Misye pral envesti nan yon bagay ki nòmal. Men m pa kwè l osi fasil. E moun ki t ap travay yo. Li pa osi fasil ke sa tou. Kòman? Sinon, si l te osi fasil, moun t ap fasilman soti nan yon tèl biznis, ou al fè yon lòt. Jisteman, li pa osi fasil. Li gon mache, li gon mache. Ou t ap obsève yon pililman d'antrepriz. Li gon mache ki fè ke se li li rete la. Men jisteman, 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 Philip Morris oblije, premye pwodiktè de sigarèt dans le monde, li oblije varye mentnan envestisman li atravè le monde. Wi, men ou di dans le monde, men pa. Ou di ke l pa osi fasil, men gade kisa k fasil. Nou dakò, nou pa konn konbyen kòb yo peye mairie de Port-au-Prince pou sa. Yo mete jèn fi, yo mete jèn jan, avèk ti bout pantalon an, kòman yo rele, jis o kò la, epi ap montre sigarèt li nan lari a. Ou wè yo sur les grandes artères de Port-au-Prince. M pa konn si w pèmèt mwen. Ou konprann? Donk, ou wè ke l fasil. Li fasil finalman. Men se isit sèlman l fasil konsa. Men l'essentiel du discours, mesye, l'essentiel du discours c'est quoi? L'essentiel du discours, c'est que tout gouvernement kapab genyen des sources plus importantes De revenus. Pou yo kapab jwenn kòb ke w ap pale pou fè wout, pou fè lakay mwen, pou refè anviwònman nou an, ke ti pòch, ke ti pòch, ke ti pòch nèg yo ki nan lari an, se sa. Fòk nou travay pou nou kreye richès. Se de sela qu'il s'agit. Wi, sa m ta pral di, m ta pral fè yon entèvansyon talè a sou yon bagay PP sot, non, m ap retounen sou li. Paske si w bliye, si w bliye li, m oblije fèmen. Avèk fasilite, kite m di w. M t ap retounen talè a sou kesyon lè PP te pale de, se pa sou taks la non, bon, petèt sa deranje. Men kisa m vle di? Mwen vle di ke. Enstitisyon otonòm yo. J'ai écrit une lettre au ministre des Finances sou kesyon sa a. Mèsi, mèsi. Men sa m vle di. M ap tann repons. Men sa m vle di, mwen sa m vle di. Mwen vle di ke avan menm enstitisyon otonòm yo sot bay yon pwen la a ki pou mwen menm ki fondamantal lòske w di pa egzanp li pa respekte sètèn fòmalite legal, sa ap toujou sansib a mwen menm paske m mete respè konstitisyon an dè nòm an twazyèm pozisyon nan priyorite m nan palman an. Ou sot pale de kolektivite tèritoryal yo ke yo pa t kontakte. Maintenant, j'ai posé la question au cours de la séance. M ta renmen yon moun di m ki fòm rankont avèk kolektivite tèritoryal sa yo t ap pran pou pèmèt ke yo kapab patisipe nan elaborasyon bidjè a. Parce que quand vous dites ça, moi, je vois les AZEC, je vois les CAZEC, je vois les maires délégués, tout moun sa yo. Kòman gouvènman an, dans le temps ke yo bay delè a jiska jen pou yo te depoze l, ta pral rankontre tout moun sa yo? Li t ap difisil. Sof ke mwen wè ke o nivo dè kolektivite tèritoryal, gen konsèy, FENAL, CENAM pa legal. Antanke piris, legalis, m pa kab di se yon asosyasyon de fèt ki pa gen okenn legalite, okenn konsistans jiridik, ni konstitisyonèl, ni legal. Yo sèlman 146. Sa vle di ki sa? Sa vle di ke se yon asosyasyon kòm yon sendika ki pa legal. Rankontre avèk. Donk sa vle di ke mwen menm, antan k òm deta, antan k òm deta, m ta renmen w pèmèt mwen fini sa, antan k òm deta, m gen de referans deta pou m bay. La a, mwen menm, mwen konnen gen yon ògàn nan leta ke yo prevwa, ki se Konsèy entèdepatmantal, men ki n'existe pas. Sa vle di ke, se yon fason pou m di w ke, pou mwen menm, lide pou ke yo ta asosye kolektivite tèritoryal yo, ki te dayè yon bagay konstitisyonèl, sa w di a, se pa yon bagay ki move, men li pa t gen fason, paske jiskaprezan nou poko janm fòme konsèy entèdepatmantal ki ta pral fasilite l. Dezyèmman, mwen dotan plis kwè l, mwen dotan plis kwè l paske m kwè ke jan yo fè enpo lokatif la, jan yo detèmine la baz enpozab pou chak kategori de kay yo, li pa jis, paske fòk ou pran l an fonksyon de zòn nan. Yon kay Petyonvil p ap vo menm kote avèk yon lòt veritab. Sa vle di ke bidjè a, nou gen travay pou nou fè ladan, e se pa li menm k ap pral pèmèt peyi a devlope. Donk, lè deba ki fèt otou de bidjè a, pou mwen se de bagay ki enteresan, dotan plis ke gen de moun tankou senatè Patrice Dumont, e se sa k fè ke m t ap batay pou ke deba a te fèt. Paske si deba a pa fèt, pou mwen ou elimine Patrice Dumont. Paske se la li menm pou popilasyon an konn ki sa l panse. Donk jodi a, gen de eksperyans ki te fèt pandan bidjè sa a ki te regretab. Dans la mesure où lide a se pa t pou vin fè yon deba nan sans senatè Patrice Dumont t ap fè l la veritableman, se pou vin bloke yon gouvènman. E m panse ke fòk popilasyon an ouvè zye l sou sa. Nou menm antanke senatè, nous avons pris nos responsabilités. Paske mwen menm, mwen kwè ke menm si bidjè sa, menm si senatè te leve men. Alò, se te youn nan kesyon ke nou pral genyen pou m te poze nou, malerezman. Yo pa t vote. Malerezman, m pa gentan poze nou ni lè a. Menm si senatè yo pa t vote, Wendel, bidjè a t ap vote kanmenm. Wi, nou konprann sa, paske sitou si w gen yon majorite, donk se posib ke. Men pwoblèm nan, la question que j'allais vous poser, c'est parce que c'était ça. Èske ou te pale de manèv politisyèn, manèv politisyèn nan li sipoze gen yon fen, li sipoze gen yon objektif. Èske se te à des fins de déstabilisation oubyen à des fins de blocage ke l pa t fè? Antouka, ou sot di l la. Nou wè ke Kona pwofite pou lanse destabilizasyon. Ou wè, yo pwofite de sa, eksplikasyon, pou yo kòmanse ap fè mobilizasyon, pou yo pral fè manifestasyon. Men eksplikasyon Patrice Dumont en tant que père de famille, éducateur, professeur, c'est des explications sensées. Ah non, ça, tout le monde le sait. C'est des explications sensées. Non. Pèsonn pa ka oze bay misye yon etikèt de quoi que ce soit, men sinon, yon senatè k ap fè travay li. Se pa paske la ke n ap di l, men. Li konnen m pa t ap di sa tou. Oui. Et tout le monde sait que la cigarette tue, l'alcool aussi tue. Mesye, se sou nòt sa n ap kanpe avèk emisyon an. Pandan m ap remèsye nou. Men fòk nou remèsye yon nèg yo rele Kesner Varel. Jodi an, si genyen deba sa a autour du budget, m kwè ke sal sa a, kote nou chita a la, konte anpil, c'est l'une des plus belles choses qui puissent arriver dans ce pays. E se poutèt sa, jodi an la, depi avan yè, depi lè yo t ap fè bidjè a, fò bidjè 2017-18 la kòmanse. Fò teknisyen yo o travay vrèman 24 sou 24, 365 sou 365. Ann rann omaj a Kesner Varel pou travay ke l fè, ke l fè yo. De vilgarizasyon ki fè ke tout moun konprann kounye a la, bidjè a fò yo pale sou li. Senatè Dumont e senatè Augustin, m t ap kontan rankontre nou ankò wi, pou n kontinye avèk diskisyon yo. Ou pa gen dwa pran palman an pou mete l isi a, non? Non, diskisyon yo, diskisyon yo. Oui, bien sûr, bien sûr. Paske kanmenm, il faut que la nation ou encore le peuple qui vous a voté, ki te eli nou, fò yo wè pozisyon, fò yo gen eksplikasyon sou pozisyon nou. Oui, tout à fait, tout à fait. Fò yo konprann poukisa si n di nou pa dakò. Paske pafwa konn gen tèlman lòbèy anba, eskize m, pase m lekspresyon an, ke m pa gen lenpresyon les bonnes explications. Se sa, ki fè kwa, vwala. M pa gen lenpresyon les bonnes explications nou gentan bay yo vrèman. E donk sa fè ke byento m t ap renmen kapab tande nou ankò e pèmèt ke piblik Metropole lan tande sa Patrice Dumont genyen nan vant li e nan tèt li, senatè Augustin tou. Franchman, mesye, m ap remèsye nou sensèman pou. Mwen te vle di w, Wendel, sèlman, hier on a eu une assemblée nationale au cours de laquelle on a tenté de former le Conseil électoral permanent. Oui. Men anpil diskisyon yo pa t fin aksepte. On en a parlé ce matin. On a formé une commission bicamérale. C'est ça, très bien. E nou pral travay maten an sou dosye kandidati les différents moun ki te postile pou egzèse la fonksyon. Toujours est-il que Sena sa, li revele l trè pwodiktif. Bravo, mesye. Merci beaucoup. Vous avez suivi, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télémétropole. Les sénateurs Patrice Dumont et Kedler Augustin étaient les invités de cette rubrique aujourd'hui. Passez une bonne journée avec nous, mais surtout, merci pour l'accueil et à demain. Quand les nouvelles s'affolent, Métropole fait le point. Le point tous les matins à 8 heures, simultanément sur Radio et Télémétropole. Le point est une courtoisie de MSC Trading et la Banque Nationale de Crédit, BNC.